Hello, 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 m salye nou dan le non presye de Jezi Kris ki gen tout pouvwa. M espere ke nou tout anfòm o non de Jezi. E san pa bliye, m ap salye chak grenn abone m yo. E m ap mande w ke w envite yon lòt moun vin abone avèk paj sa. M vini m pote ti pwodui sa pou nou. Sa, kisa li ye? Sa se yon spray kote ou itilize l pou pye w. Dèfwa ou konn mete bagay pye, swa tenis oubyen bòt kèlkonk, ou mete chosèt w al travay, lè pye w swe li konn bay sant. Men solisyon. Dèfwa ou ka itilize sa, ou flite l. Lè w fin lave pye w, ou seche pye w, ou pase ti krèm, epi w ap flite l nan bagay pye w oubyen nan pye w. Li vrèman efikas, mwen m itilize l deja. Nou genyen la ti pafen sa, se waw. Si w ta mete pafen sa, yon moun pa rele w, pa poze w kesyon, kote w achte pafen sa a non? Ki pafen li ye? Ban m non pafen an non pou m al achte l konnen moun nan, kòmsi moun sa a pa wè sant tounen moun sa a pa pran sant. Nou genyen chanpou sa a ki bon anpil anpil pou cheve moun k ap tonbe, mwen menm mwen pral itilize l tou. Li bon anpil pou cheve moun k ap tonbe. Nou genyen la ankò ti krèm sa pou moun Chili m yo, kote solèy la 24 sou 24, li vrèman bon pou moun, pou solèy la, pou po ka pwoteje, paske solèy sa si tèlman cho, se yon bagay grav. Nou genyen la ankò, sa se yon lwil kokoye. Gen yon seri de moun ki gen bèl cheve, cheve yo long, men cheve a vrèman pay, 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 cheve a manke epè. Avèk lwil kokoye sa, ou ka itilize l, l ap vrèman efikas, vrèman bon pou cheve w ki twòp pay. Nou genyen la ankò, sa se yon lwil zaboka. Lwil zaboka vrèman bon pou cheve w, ou ka itilize li. Nou genyen ankò krèm sa ki se toujou pou krèm pou pye a. Ti krèm sa ou itilize l pou pye w ki, pou pye moun ki sèk. Lè pye w soti sèk, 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 li vrèman bon pou pye sèk. Dakò? Li bon pou pye sèk, lè w pase l nan pye w, l ap pwoteje ti pye w, fè ti pye w vin swa, swa, swa. Dèfwa, gen pye moun ki tèlman di, ki fann, menm yon dra fen ou pa ka kouche sou li, w ap chire l. Nou genyen chanpou sa a, ki se chanpou pou solèy, pou pla men, pou fè ti po w swa, pou pwoteje l kont solèy la. Nou genyen la ankò, sa se yon chanpou wouch timoun ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Ou ka lave cheve w, ou ka benyen avè l, tou sa. Kisa nou pa moutre w ankò? Se tou, se tou, pase fè kòmand pa w la, pa ezite fè kòmand pa w la, timoun, li vrèman bon. Vrèman bon, vrèman efikas. E m ap salye nou ankò o non de Jezi ki gen tout pouvwa. M espere ke nou tout anfòm o non de Jezi.